Si pastè yo, evanjelis yo, dyak yo, yo gen responsabilite pa yo nan wayòm Bondye a, e manm yo, ki wòl yo, ki responsabilite pa yo nan avansman wayòm Kris la? Nan emisyon sa a, nou pral dekòtike, nou pral ba ou tout detay konsènan kesyon sa yo. Rete branche. Bonjou, bonswa tout moun. Se zanmi pa w la, Guerrier Jean Jonis, le guerrier qui n'aime pas la guerre, yon lòt fwa ankò ki ansanm avèk ou nan bèl emisyon pa w la, Bouyon Spirityèl. Nou konnen l deja, depi nou la a, nou chita bò tab la ansanm, ebyen nou pral bwè bon bouyon. Jodi a nou akonpanye de yon trè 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 bèl dam. Bon, se bagay tèt chaje mezanmi, bon nou konnen l deja, nou konnen Alelouya TV, se bagay serye l ap regle. Donk, jodi a la, nou genyen yon bèl dam avèk nou, nou pral trete yon trè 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 bèl sijè, se kesyon manm legliz yo, layik yo, ki responsablite yo, ki wòl yo nan legliz Bondye a. Donk nou konnen yo pa ka annik vin chita legliz lan sèlman, epi san yo pa regle anyen. Jodi a nou pral konnen kisa k ap pase nan legliz la, ki responsablite manm yo. Donk n ap salye sè nou, e n ap salye zanmi entènot yo dabò, epi n ap salye sè nou ki ansanm avèk nou jodi a, epi l ap di nou non l, epi sè m, w ap tou priye pou nou paske se konsa nou toujou fè li. N ap salye w. Kòman w ye sè mwen? Mwen trè byen gras a Dye frè Jonis e mwen kontan pou mwen nan emisyon sa ansanm avèk nou. Mwen salye Dyak Adolphe, mwen salye teknisyen yo e mwen salye tout fan Bouyon Spirityèl e ke Bondye beni nou atravè emisyon sa. Nou avèk sè. Guerline Carte. Sè Guerline Carte. Se sè Guerline Carte ki avèk nou jodi a. Donk nou pral debat trè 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 bèl sijè sa. Ebyen sèvant, priye pou nou non. Senyè nou di w mèsi pou gras ou, nou di w mèsi pou favè ou, pou mizèrikòd ou anvè nou. E mèsi dèke w pèmèt nou te chita bò tab la. E kote bouyon sa pral prepare pou edifikasyon nanm chak moun. E piske nou menm, sèvant ou e frè Jean Jonis, ki nan kwizin nan, men nou konnen engredyan yo se nan men w y ap sòti, n ap mande w tanpri, ou va gide nou e pèmèt ke tout sa nou va fè l va sòti dirèkteman nan ou menm, piske se ou menm ki pral di nou tout sa nou dwe fè nan moman sa. Se konsa nou priye w o non de Jezi Kris. Amèn. Amèn. E nou trè kontan yon lòt fwa ankò pou nou e nan bouyon an pou nou prezante w yon trè trè bèl sijè sè Guerline e se konsènan manm legliz yo paske si tout e si pastè yo, dyak yo, lidè yo, yo gen responsablite, nou kwè manm legliz yo, yo menm tou, yo gen responsablite pa yo nan legliz la. Men rapidman, rapidman, e, alò, di nou kilès sè Guerline ye? An yn minit, di nou kilès sè Guerline ye? Alò, sè Guerline Carte, nou kapab di an gwo nou se sèvant Bondye. Nou marye, nou gen 4 bèl pitit, e n ap pwofite salye mari nou, Maestro Carte Jean Jorel, e nou gen yon konpayon je nou tou nan fanmiy lan ki se Carte Rudzaël, se twazyèm pitit Bondye ban nou, nou salye li. Alò, an gwo nou se sèvant Bondye, n ap travay nan chan an, nou se yon ouvriye nan chan Bondye a. Ou fèt legliz ou di mwens ou vin konvèti? Mwen fèt legliz. Mwen fèt legliz, mwen grandi legliz, men malgre tou mwen potko konprann wòl mwen antanke moun Bondye chwazi. Men a yon moman done mwen te pran pwòp desizyon pa m pou m te aksepte Jezi Kris kòm Sovè m. Se trè byen sa. Donk, afè timoun leve epi kòmsi yo pa pran Bondye pou kont yo, yo pa temwanye grandè Bondye, pa gen kesyon de timoun fèt nan levanjil, enfant de la promesse epi w ap tire pye w. Fòk ou rekonèt ke Jésus est le Seigneur epi pou pran chemen w pèsonèlman pou swiv Bondye. Donk se te trè byen sè nou. Men, alò, byen antandi nou vin pale de manm legliz yo, men nou konnen semèn sa a, semèn sa a se semèn yo onore pastè yo. Rapidman sè Guerline, èske nou pa ta gen yon mo, yon omaj a pastè yo bon, se yo menm k ap mennen twoupo yo, se yo menm k ap, alò, kenbe men fidèl yo pou mennen yo bay Bondye, se yo menm k ap fè tout bagay. Èske n pa gen yon omaj omwen, n pa ta gen yon mo pou n ta di pou yo? N ap ankouraje yo. Chak òm de Dye, chak pastè Bondye mete nan tèt bèjri a pou mennen twoupo a, nou ankouraje yo. Se vre gen anpil mèsenè, men gen anpil òm de Dye k ap fè efò. Amèn. Se sa k fè nou p ap bliye salye pastè nou, pastè Wilner Jean Pierre, ki se pastè de legliz Nazaréen de Bradenton. E nou p ap bliye tou pastè Card Jean Martin, ki se gran frè nou, e ki se ansyen pastè nou lè nou te Ayiti, e se yon pastè nou pwize anpil de li menm. Amèn. Amèn, amèn, amèn. Donk, alò, n ap antre egzakteman nan sijè a pou jodi a, paske nòmalman, nou vin pale moun yo de manm legliz yo, bon, nou pa ka pase, nou pa pase pa kat chemen. Alò, pou moun nan rive manm legliz, alò, gon chemen, gon wout pou moun nan rive manm legliz, vin jwenn Bondye, jwenn apèl Bondye. Kòman sa ye menm? Lè m t ap grandi, moun yo toujou ap fè diferans ant manm batize, manm non batize. E, men mwen kwè selon pawòl Bondye, nan Women 10, vèsè 9 a 10, li di, si nou rekonèt Jezi Kris se Senyè a, si nou kwè nan kè nou, li te resisite pami mò yo, n ap sove. E a chak moun ki pran yon desizyon yon jou nan vi l, pou l te dakò li bezwen yon sovè, e l te remèt Jezi lavi l, li fè pati manm legliz la. Donk, si m byen konprann, alò, kite m poze w kesyon sa a non, an pasan, m pa konn kòman w kwè l ou menm, men ou konnen gen de legliz, se lè moun nan batize, gen de legliz sa a, depi moun nan konvèti, yo plonje l. Bon, nou pa pral antre la, paske sa yon kesyon doktrin, gen moun ki fè l konsa, gen moun ki pa fè l konsa, men ou menm ou di nou, depi moun nan li aksepte Jezi, donk nou konsidere l kòm manm legliz la. Mwen kwè, depi moun nan li pran desizyon avèk tout kè l, a la minit ke li pran desizyon l fè pati manm legliz la. Paske se pa lè moun nan batize. E nan Efezyen 4 vèsè 30, kote l pale de so Sentespri a, li di pa atriste. A vle di, lè moun nan fin aksepte Kris, Kris mete so l sou moun sa, l di moun sa se zafè pa m. Se pa pandan moun nan batize l resevwa so a, men se lè l fin aksepte Kris a tout kè l. E sa fè m santi se pa batèm nan k fè moun nan sove, men moun nan sove menm avan l batize. Ya, paske vin jwenn Bondye epi lè w aksepte Jezi, se yon package li menm li ye, se aksepte pou, se kòmsi se yon malèt ki gen, alò, ki gen anpil bagay ladan l, men tout bagay sa yo pral itil pou yon vwayaj. Epi w pran package la, epi w mete sou do, epi w di, ou deplase pou vwayaj la. Ya, paske si batèm nan se yon angajman de bòn konsyans, se yon moun ki konsyan, li kwè l sove. Yon moun ki batize, se yon moun ki kwè. Se kòmsi m ta di w, lè ou te rankontre a madanm ou, ou koutize l, li reponn ou, kounye a ou pral pwouve l vrèman jan w renmen l, ou mande l maryaj. Pou mwen, se sa ki batèm nan. A vle di, moun nan gentan sove, epi pou l montre Kris li vle pase tout rès vi l, l ap sèvi l, epi li pran angajman sa a. Egzakteman, egzakteman. Donk se trè byen, alò, sè nou, sè Guerline, kounye la, se vin jwenn Bondye, ou di mwens vin aksepte Kris, epi ou nan yon asanble. Donk kounye la, m panse ke lè w nan asanble sa, ou pa ka rete konsa. M panse ke gon yon responsablite, paske si pastè a gen responsablite, lòt moun, lòt lidè yo gen responsablite, manm legliz la tou, li dwe gen responsablite. Ki responsablite manm legliz yo menm? Byen si, manm legliz yo gen yon responsabilite. E pa bliye ke legliz lan se kò Kris. Selon 1 Korentyen 12, li di nou se, nou chak nou se manm kò Kris la. Nan kò a, chak manm yo gen yon fonksyonman. Chak manm yo gen yon travay ke yo fè. Sa vle di, si nou se manm kò a, nou gen itilite kanmenm. E alò kesyon an, ou di ki responsabilite manm legliz lan? Premye responsabilite manm legliz lan, li dwe soumèt anba prensip legliz la. Amèn. Premye responsabilite manm nan, l dwe soumèt anba prensip legliz la. E dezyèm responsabilite a, manm lan ki se manm kò Kris la, li dwe pote joug Kris yo. Alò, lè n ap pale de joug, se yon, m ap di l nan langaj kreyòl la, e se yon baton, yon bwa ki relye de bèf k ap travay nan chan yo, pou yo kapab ale nan menm liy, paske yo gen menm objektif. Ebyen, moun sa a, responsabilite l se suiv Kris alalèt e fè sa Kris mande pou l fè. E nou kapab ale pou yon twazyèm responsabilite, ki se sèvi frè ak sè nou yo. E paske pa bliye don yo, Bondye bay yo pou edifikasyon sen yo. Amèn. Sa vle di lè nou fin aksepte Kris, n ap travay nan chan, Bondye ban nou don pou nou kapab travay nan chan pou edifye frè nou yo, sè nou yo, swa nan ankourajman, nan kantik k ap chante, nan mesaj, nan tout bagay yo, e pou nou kapab sèvi Seyè a. Enben, jiskaprezan la, mwen m ap edifye la, wi. Nou beni non Seyè a pou sa. Donk, sè nou, di m byen non. Alò, m konnen nan kesyon manm legliz la, legliz yo menm, kòmsi gen sa yo rele sakreman yo. Ou konprann? Gen sa yo rele sakreman yo. Pa egzanp, nou konnen gen legliz ki fè sentsèn, gen legliz ki fè lavman dè pye, alò, bon, alò m pa yon teyolojyen, mwen menm m konnen gen yon kesyon de sakreman. Èske li egzijib, kòmsi pou yon manm legliz, li respekte tout sakreman legliz li oubyen legliz li? Kòman m ta ka reponn kesyon sa a? Alò, lè m t ap grandi, mwen te nan lekòl presbiteral. Moun sa yo te toujou konn pale de sakreman, se kominyon, se sesi, sela. E, men, sof ke mwen konnen, avan menm legliz la fonde, mèt legliz lan te mete yon mach a swiv pou chak moun ki dakò entegre nan kò Kris la. Ou bezwen aksepte Kris pou sove. Lè w fin aksepte Kris pou montre ke w batize, m panse se sa fè pati sakreman yo, m pa konnen si m fè fot. Wi, se sa. E patisipe nan repa Senyè a, asavwa Lasentsèn, e se yon, Kris di se sa ki k ap raple nou sakrifis mwen menm mwen te fè pou nou. E mwen pa sonje egzakteman pasaj la kote l di, lè nou manje kò Kris la, lè nou bwè san lavi Kris nan nou, sa montre ke nou gen lavi nan nou. A vle di, pou mwen menm, mwen kwè li enpòtan pou nou mache oubyen fè sa Kris mande pou nou fè antanke sèvant e sèvitè Bondye. E sitou si ou nan yon asanble, ou dwe swiv, jan w sot di l la, alalèt sa asanble a, li menm prensip asanble a. Mwen pa fin di l konsa, frè Jonis. E sa k fè mwen di respekte prensip asanble a, si toutfwa prensip sa p ap deranje vi espirityèl mwen. Byenke mwen pa kwè yon enstitisyon, bon, pou mwen, respekte prensip biblik yo, se sa ki pi enpòtan. Se sa ki pi enpòtan. Ou antisipe, m ta pral poze w kesyon sa a, wi. M ta pral mande w kòmsi, èske nou kapab, èske manm legliz la, wi se vre nou dwe mache selon prensip legliz la, selon prensip komite oubyen dirijan legliz yo, men èske tou nou dwe obeyi avègleman? Alò sa se opinyon pa m, menm lè m ap apiye m sou pawòl Bondye. Jan m sot di w la, swiv, nou pa ka obeyi, alò, nou pa ka obeyi avègleman a tout sa. Si sa legliz lan di m nan, l ap deranje nanm mwen, paske pa bliye, nan 1 Korentyen, 1 Timote 4, li di o dènye jou, gon seri de moun ki pral abandone lafwa pou yo adapte yo avèk yon seri de doktrin ki pa doktrin Kris la. Men moun sa yo, pafwa se anndan legliz la yo grandi, e pafwa yo konn gen otorite tou. Nou bezwen veye sa Prensip y ap ban mwen, èske l p ap deranje vi espirityèl mwen antanke kretyen? Paske Bib la ban m yon mach a swiv. Alò, sa se pwendvi pa m. Non, men m dakò avè w, m dakò, m dakò paske nòmalman, si w ap swiv yon legliz ou dimwens w ap swiv yon lidè avègleman, gen de bagay li vin mete devan ou, monchè, li kont nanm ou, donk ou pa oblije mache nan lojik la. Donk, youn nan bagay ki, se sa k fè tou, kretyen yo bezwen konnen lapawòl. Konnen sa pawòl Bondye di, epi pou yo swiv lapawòl. Paske, alò, gen anpil moun ki renmen swiv lidè yo. Nou konnen sa, donk, alò, li pa move tou, non, lè w swiv prensip legliz la. Men swiv yon lidè avègleman, kòmsi agoch, agoch, adwat, tankou yon diktatè, m twouve l vrèman move. Donk, se sa nou bezwen retire lakay nou antanke kretyen, antanke manm legliz. Donk, m panse ke jiska prezan m ap edifye la a sè nou. Donk, men, li rive nan lè pou nou pran yon poz. E aprè n ap tounen pou n kontinye konprann kisa ki responsablite manm legliz yo. N ap tounen. Mèsi pou pasyans ou ak atansyon w. Mèsi paske w ap degiste bon bouyon sa a ansanm avèk nou, ansanm avèk Sè Guerline Carte. Donk, n ap pale de manm legliz yo, de responsablite manm legliz yo. Donk, Sè Guerline, m ta renmen m poze w kesyon sa a, èske manm legliz yo, èske temwanyaj yo, n ap pale de tout sòt de temwanyaj, ou konprann, temwanyaj lavi yo, temwanyaj sa Bondye fè pou yo an gwo, èske temwanyaj yo enpòtan nan legliz la? Wi. Manm legliz lan, li dwe gen yon bon temwanyaj. Paske pa bliye Bib la di nou se limyè mond lan. Nou se sèl mond lan, e l di si mond e sèl la pèdi savè l, se anba pye l merite pou yo foule l paske l pa itil anyen. E li enpòtan, menm lè avan w te aksepte Kris ou te gen yon mòd de vi, men lè w vin aksepte Kris, li bon pou gen bon temwanyaj. Donk, nòmalman, temwanyaj kretyen an, temwanyaj manm legliz yo, li enpòtan pou legliz la. E si Bondye fè w transfòme lavi w, ou bezwen rakonte frè w yo ak sè w yo, men sa Bondye fè pou ou nan lavi w. E si l fè yon bagay pou ou tou ki bon, gen yon bagay ou te bezwen, ou swa w te malad epi Bondye geri w, li bon pou w di frè w ak sè w yo, epi yo menm tou pou yo kapab, pou lafwa yo kapab grandi. Amèn. Alò, nan legliz yo, anpil fwa, moun yo konn, kòmsi lè moun yo inaktif, ou dimwens lè moun yo fotif, legliz yo konn itilize de sanksyon pou legliz yo. Èske daprè ou menm sanksyon yo, yo, kòmsi se yon bon mwayen pou kapab korije moun yo oubyen pou rann moun yo pi aktif oubyen pou rann moun yo pi meyè nan fason y ap sèvi Bondye a? Kesyon sa a on ti jan parèt difisil, men nou espere Bondye li va mete pawòl nan bouch nou pou n reponn a kesyon sa a. E souvan moun yo konn sanksyone moun pou yon bagay li fè ki pa bon. Men sa depan de fòm sanksyon an, jan yo bay moun nan sanksyon an. Paske yon paran k ap kale pitit li, li dwe fè pitit la santi se paske l renmen l ki fè l ap kale l. E pafwa sanksyon yo, yo konn plis voye moun yo jete ke yo ramne yo a la rezon. Amèn, amèn. E youn nan bagay mwen pa renmen li, paske nan moman sanksyon moun sa l ta sipoze jwenn plis ankadreman, li ta sipoze jwenn plis tan, plis atansyon pou moun sa pa chite. Paske pa bliye pa gen moun ki konnen pri yon nanm. Nanm yo yo trè enpòtan pou bèje a. E kesyon an l te poze tou pou èske sanksyon kapab rann moun yo aktif? Mwen pa kwè se sanksyon ki pral fè yon moun aktif tou. Paske Gen dimansyon moun nan rive nan Bondye, li pa bezwen moun fòse l sèvi Bondye. Amèn, amèn, amèn. Li pa bezwen moun fòse l sèvi Bondye. Il suffit ke ou bay moun nan lapawòl pou nouri nanm ni epi pou l grandi, lè sa l pral konn Bondye plis, lafwa l ap grandi, e lè sa moun nan li p ap bezwen w fòse l. Enpòtan se bay pèp la pawòl Bondye ki pou nouri l, ki pou l grandi nan wayòm Kris la. Egzakteman. Donk, depi ou bay moun yo lapawòl, ou fè yo konnen pawòl Bondye, donk, bon, legliz yo ka toujou gen sanksyon yo, paske legliz yo, bon, alò, gen moun ki fè legliz pa yo, ou konprann? M pa sonje lè m te piti, lè m te piti, m konn tande yo konn ap pale de yon sanksyon. M te gentan wè l tou, wi. M pa konn si w te konn bagay sa, on ban pentire. On ban pentire dèyè legliz la, lè moun nan peche, oubyen l ba, yo pentire on ban pou li, epi ban sa e pou moun ki peche a. Epi, bon, a di lòt moun yo, yo menm, yo pa peche ditou. Ou konprann? Pou mwen, sa pa meyè fason pou sanksyone yon moun. Okontrè, si moun nan fè yon bagay, se nòmal ou dwe rele l, E jan Bib la di a, ou ka rele l ant ou menm avè l, li pa tande, ou rele l avèk lòt moun. E moun sa a, si pou mwen, pou ta sanksyone l, pandan w ap ba l yon pasaj biblik ki ap ede l reprann bon chemen, e pandan w ap soutni l nan lapriyè, nan atansyon w ap ba li. Paske lè w imilye moun nan, se pouse ou pouse l. Lè w imilye l, se pouse ou pouse l. E pa bliye, gen yon kantik, Kris te gen 100 mouton. Youn ale, li kite 99 la pou l al chèche grenn mouton ki pèdi a. Kris rele nou pou n chèche mouton yo, mouton ki vle egare. Paske lè w imilye l, ou kite l pou kont li, li tankou yon grenn mouton ki elwanye de twoupo a, chyen mawon ka manje l. Lou ka devore l pandan l dèyè a. Men lè l nan mitan lòt mouton yo, l ap nouri, epi w ap ankouraje li. M panse se meyè fason pou ta sanksyone yon moun. Paske legliz la, se legliz Kris li ye, nou dwe swiv egzanp Kris yo. Se legliz Kris. Se legliz Kris. M renmen sa. Alò, m gon anekdòt wi, m pa, m sonje gon lè, alò lè sa m te jèn gason, m potko gen responsablite, epi m konnen yon istwa yon legliz, e kòmsi legliz sa a, l te gen yon sanksyon ki te vrèman tèrib, kòmsi lè jèn yo, kòmsi si jèn nan, kòmsi bon, yo toujou di tonbe nan peche, bon, lè moun nan an plenn senti, epi bon, yo di yo gon ti kote apa pou yo marye li. Epi bon, se konsa pastè a fè l tout tan. Epi gon lè pitit li vin, epi kounye la menm, bon, sa w tande a, li di, prenn fè pa, pa gen bagay konsa menm. E bon, monchè, legliz sa a te pran kou. Li te pran kou seryezman. Donk, se pou m di w ke, vrèman, donk, gen de sanksyon ki, bon, se bon, legliz yo ka toujou bay sanksyon, men gen de sanksyon ki vrèman yo, olye ke yo ramne moun nan a la rezon, se kouri ou kouri dèyè moun nan. Se pou m montre w tou. Alò, bon, alò ban m tou poze w kesyon sa, ou panse ke sanksyon an li ta dwe gen yon ti jan pa balanse la? Non, m wè l pa balanse. Si yon sanksyon fèt, li dwe pou tout manm legliz la. Si li bon pou lòt moun yo, pitit pastè a ka pa dwe gen fòs kote. Ya, li pa dwe gen fòs kote. Li pa dwe gen fòs kote. Donk, anpil fwa moun yo renmen fè l konsa, kòmsi sanksyon an li gen fòs kote. Ou konprann? Li gen moun pa nou. Legliz, si gon bagay k ap fèt, li dwe fèt pou tout moun. Ou konprann? Tout moun dwe mache nan disiplin legliz la, tout moun dwe mache jan legliz la mande l la. Donk, dimwens, e l ap pi bon toujou si legliz la, si moun nan mache jan Bondye mande pou l mache. Mande l pou l mache. Glwa a Jezi. Sè m, di m byen non. Alò, bagay sa konn bay anpil pwoblèm deyò a wi. Gen moun ki kòmsi pou yo menm se yo menm se legliz la, legliz yo, epi, piske moun nan se manm legliz li ye, menm vizite l pa ka al vizite lòt legliz. Kòman w wè sa? Èske manm legliz la pa ka al vizite yon lòt legliz? Frè Jonis. M p ap antrave w non. Alò, sa se pwendvi pa m. Mwen panse si ou mande manm legliz lan, li ka envite lòt manm vin vizite legliz ou. Yon jou tou, moun nan ka al vizite yon lòt legliz, sa pa ka deranje. Men kounye a, se tip de legliz moun nan pral vizite a. Èske legliz sa se legliz Bondye vre? Pa bliye nou sot pale de lèt Pòl te ekri a legliz Timote, 1 Timote 4, vèsè premye, kote l di, nan dènye jou, pral gen moun ki abandone lafwa. Gen moun, non legliz la se legliz Bondye, men sa k ap fèt anndan l, li pa gen anyen a wè avèk legliz Bondye. Men kounye a, ou menm manm legliz sa ki pa t vrèman fonde, ki al la, e pafwa, ou konn wè moun nan rive yon moman, l di, mwen resi jwenn verite a. Lè l di m resi jwenn verite a, poutan se efondre l ap efondre. Paske li tonbe nan yon fos doktrin. Sa vle di, menm lè nou ka, pou mwen, yon moun kapab vizite legliz, se vre, men fòk nou gen kapasite tou pou n kapab diferansye bon avèk move. Paske l gen danje ladan l tou. Amèn, amèn. Mèsi Senyè. Jiska prezan m ap edifye wi sè mwen. Nou glorifye non Senyè a pou sa. Donk, alò, bon, se vizite a se youn, men gen yon lòt bagay wi. Gen, alò, lè n ap pale de disiplin legliz yo. Pa egzanp, legliz la gen dwa gen disiplin li, li gen, èske, pa egzanp, nan disiplin legliz la, èske, pa egzanp, yon manm legliz, èske sòti avèk yon lòt legliz. Pa egzanp, legliz la gen dwa, ou tande moun nan di w, bon, gen tèl legliz k ap fè tèl misyon la, oubyen k ap fè tèl toune, èske w konprann? Epi li pa, li bon, li annik deplase, l ale, epi, kòman w wè sa? Sensèman, m ap ba w prèske menm repons lan. Poukisa? Pa bliye Kris gon sèl legliz sou tè a, ki se legliz inivèsèl la. Li senpleman bon pou idantifye. Paske m sonje Ayiti, mwen te travay nan ministè devanjelizasyon. Pafwa se plizyè legliz ki reyini, nou fòme evanjelis, nou pran beton an, nou fè evanjelizasyon de pòt a pòt. Sof ke lè moun yo aksepte Kris, yo chwazi legliz ki pi prè yo a. Men souvan legliz sa yo ki entegre nan ministè sa, se legliz nou konnen ki se, lè nou gade doktrin yo, nou konnen nan kisa yo kwè, nou konnen yo se legliz Bondye. Men, pou mwen, se prèske menm repons lan m ta dwe ba w, li pa yon pwoblèm, paske se yon sèl Kri, se yon sèl legliz Jezi ap vin chèche, se yon sèl legliz ki se legliz inivèsèl la. Se vre, gen plizyè legliz lokal, men se yon sèl legliz lan, se yon sèl Seyè a. A vle di mwen pa wè gen yon pwoblèm si m sòti avèk yon legliz mwen konnen ki se legliz Jezi Kris, si se mwen Bondye pèmèt ki kapab jwe yon wòl nan travay ki pral fèt la, nan evanjelizasyon an, m pa kwè sa ap deranje. Bondye ap pran plezi ladan l. Paske tout legliz lan, tout se legliz Bondye yo ye. M sonje gon pastè lè m te jèn, e lè depi w wè, depi w wè fidèl li sòti papa, w al vizite lòt legliz, depi w tounen la ou tou eskominye wi. Tèt chaje. Tout sa yo se, èske tout sa yo tou yo antre nan disiplin legliz la? Imajine w, alò m konprann, yon legliz ou gen dwa, legliz la gen dwa gen disiplin li, legliz la gen dwa di, a bon, men tèl ou tèl bagay, men prensip nou, men kijan pou n fè tèl bagay. Men, kòmsi pou mwen menm, ale jiska eskominye yon moun, ou dimwens kòmsi koupe sentsèn li, ou dimwens si l te konn fè yon sèvis nan legliz la, epi kanpe l, m twouve ke se ale twòp. Tèt chaje. Alò, lè a vrèman ap sakaje nou. Alò, selon tout sa w di m yo la, sa vle di li enpòtan pou manm legliz la, li bay sèvis li, ou dimwens li jwe wòl li antanke manm legliz konvenableman e swiv tout prensip legliz la. Wi. Si tout fwa prensip yo, yo pa deranje vi espirityèl fwa li, vi espirityèl li, yo pa deranje li. Donk, se nòmal pou manm legliz la pou l swiv prensip enstitisyon an. Prensip enstitisyon an. Se trè byen. Mèsi sè nou. Donk, se avèk anpil plezi pou nou te chita avèk ou. Bon, m ta renmen poze yon dènyè kesyon, vrèman yon dènyè kesyon. Ki konsèy, rapidman, an 30 segond, ki konsèy ou ta renmen bay moun ki pa aktif yo legliz? Ki konsèy ou ta renmen ba yo? Alò, konsèy mwen ta renmen pote, m ap pran pawòl sa ki ekri nan Doktè Lik ekri nan Lik 13, vèsè 6 a 9, e kote Jezi t ap bay parabòl yon pye fig ki te nan yon jaden, e malerezman fig sa l pa t donnen. E lè mèt jaden an te pase, li vini, li vin rekòlte, li jwenn fig la pa donnen, epi l di moun, jeran, li di, poukisa pye fig sa okipe plas sa a? pandan ke l pa itil anyen. Li di, m ap koupe l. Men jeran an te mande gras. Li di, an nou fouye yon twou nan rasin li, an nou mete fimye. Lòt ane, lè w retounen, si ou pa jwenn fwi, lè sa a ou va koupe l. E sa fè m santi kretyen an, lè l fin sove, li dwe travay. Bondye ap tann rekòlt nan li paske l envesti nan li. E m kwè pawòl sa yo, emisyon sa, mesaj sa yo, e se fimye Bondye ap mete nan rasin kretyen ki pa travay yo, kretyen ki pa aktif yo, pou yo rantre an plen nan travay Bondye a. Paske mèt jaden ap tann rekòlt nan men yo. E si lè l retounen yo kontinye pa travay, menm jan jeran di a, lè sa a, nou va koupe l. Mwen pa ta renmen yo koupe nou jete antanke moun Bondye envesti nan nou. Se konsèy sa mwen pote n, an nou travay pou Seyè a avan solèy la kouche. Donk mèsi anpil sè Guerline, mèsi anpil nou te gen w ansanm avèk nou, nou t ap debat ansanm responsablite manm legliz yo, donk mezanmi manm legliz yo nou pa ka rete inaktif, fòk nou travay pou le Senyè avan solèy la kouche, paske gon lè solèy la ap kouche sou ou, ou p ap ka fè anyen, donk se pou travay lè Bondye ba w fòs la, lè Bondye ba w kouraj, pandan ki li nan tan, travay pou Bondye pou ke wayòm Bondye a kapab avanse. Se te yon plezi pou n te gen yon sè Guerline, m pa konn si w gen yon dènye mo, ou te, m pa konn si w te, bon, jan bagay la ye a la, m panse ke ou te salye mesye a deja. Mwen te salye li, e m pa ka sispann salye l. Menm lè m ta salye l tanzantan, m panse sa fè kè l kontan. M konn sa, m konn sa. E mwen salye manm legliz Nazareyen de Bradenton. Mwen renmen nou anpil. E mwen salye chak moun k ap travay nan chan Bondye a. Chak moun ki fè pati legliz inivèsèl la. E mwen salye w, mwen swete w kenbe fèm nan travay la e kontinye travay la jiskaske Mèt la vin chèche w, paske gon rekonpans ki grand k ap tann ou. Pa bliye, si w ap mache nan yon asanble, ou pa ka rete inaktif. Fòk ou travay pou Bondye. Si w sove, si Bondye sove w, li sove w pou w travay pou li. Travay pou Bondye. Jan nou te di w li a, travay avan solèy la kouche. Nou renmen w anpil e nou konnen tou ou renmen nou. Men pa bliye, ban nou yon like, ban nou yon kòmantè. Si w potko abòne, abòne avèk nou. Epi konsa travay la ap kontinye fèt. Nou renmen w anpil, tchenbe rèd, pa moli. Se te zanmi pa w la, Frè Guerrier Jean Jonis, le guerrier qui n'aime pas la guerre. À la prochaine.